salye tout konpatriyòt mwen yo, tout fan chanèl Enfo toupatou 7.7 ki pa janm lage nou, ki toujou la ap ba nou love la. M ap salye nou tout. Jodi a n gen anpil nouvèl k ap fè aktyalite a ke n pote pou ou konsènan 2 fi yo te pran ki t ap transpòte minisyon Ayiti, konsènan resansman ki gen pou fèt nan lakou Repiblik Dominikèn ane pou 10 novanm lan la k ap fini pou 23 novanm lan. E nou gen pou n pote pou nou enfòmasyon konsènan eleksyon Sena e depite ki te gen nan lakou Etazini e konsènan gè a kòman sa ap dewoule ann Ikrèn. Ak sa n ap kòmanse, n ap kòmanse avèk konsènan resansman ki gen pou fèt nan Repiblik Dominikèn ki kòmanse jodi a menm pandan m ap pale avèk nou an. Nou kapab wè anpil nan nou ki gen 2 sim telefòn yo ki anrejistre nan konpayi Biba, nan konpayi Altice, nan konpayi Claro, n ap wè yo voye yon mesaj ba nou konsènan de sa ke yo gen pou yo pase vizite nou de kay an kay de 8 è di maten a 5 è di maten ki kòmanse jodi a menm de 10 novanm lan ki ap bout le 23 novanm. N ap tande anpil moun ki ap pibliye, ki ap pale de sa, anpil Ayisyen sou rezo sosyo yo, sou Facebook, sou WhatsApp, sou TikTok, k ap di ke se resansman y ap fè pou yo kapab bay Ayisyen rezidans oubyen pou yo kapab bay Ayisyen ti kanè. M ap di nou tout fan chanèl Enfo toupatou 7.7 la, ke se difamasyon ke anpil ladan yo ap fè. Daprè tout rechèch ke m fè pou nou nan anpil jounal dominiken, Listin Diario, Diario Libre, mwen fè anpil rechèch pou nou. Sa ke mwen jwenn, se yon resansman ke gouvènman an mete fè pou kapab konnen kantite moun ki ap viv nan peyi a, nan teritwa a, ki se dominiken, kit li se chinwa, venezyelyen, pòtoriken, ameriken, fransè, whatever nasyon an, pou yo kapab gen kontwòl tout moun e konnen kòman sa ap dewoule. Se fòmasyon sa, se enfòmasyon sa ke m jwenn konsènan de tout sa ki gen pou pase pandan ke peryòd de 14 jou sa ke y ap pase de pòt an pòt pou y ap kesyone chak grenn moun, konbyen moun k ap viv nan kay la, konbyen timoun, konbyen granmoun, tout sa yo, tout enfòmasyon sa yo, yo pral bezwen yo nan men nou. Se alèd de yo, yo pral konkli pou konnen ki kantite moun ki sou teritwa a, kantite dominiken, kantite ayisyen, kantite chinwa, ensi de swit, de tout nasyon ki ap viv sou teritwa a. Pa okipe moun k ap di nou se pou ti kanè, se pou rezidans, se pou sesi, se pou sela. De tout enfòmasyon, de tout sa ki sikile sou tout jounal dominiken, yo fokis sou yon sèl bi, ki se resansman pou yo jwenn kantite moun ki ap viv sou teritwa a. Se pa ni pou yo fè ti kat pou Ayisyen, ni pou yo fè rezidans pou Ayisyen, paske li pa mansyone nan okenn jounal e nan ni piblikasyon ki genyen de sa. E maten an, kay prezidan Luis Abinader se premye moun yo te ale maten an pou yo te fè resansman de tout sa yo gen, tout done yo gen pou yo gen bezwen. Y ap mache de kay an kay, a nenpòt lè yo gen dwa rive lakay ou. Pou lòske ou wè moun sa yo, pou n pa fè kè sote, pou n pa panse se imigrasyon ki vin dèyè nou. Se yon gwoup antite ki la pou ki responsab sa. M kwè yo sou dizyèm ou sou nevyèm resansman yo. Yo fè l chak 5 an, depi gouvènman an mande pou yo fè l, yo fè l. M kwè yo sou dizyèm resansman yo. Ok. Lòt nouvèl ki ap fè aktyalite, se konsènan 2 fanm ayisyèn yo te pran sou fwontyè Ilaspin, ki te gen, ki te abò yon jipèt ki te gen plizyè zam de gè ladan l e ki te gen anviwon 22 160 katouch de grand kalib de zam de gè ke yo t ap transpòte de Sendomeng a Ayiti. Daprè baz enfòmasyon ke nou gen pou le moman, dam sa a se ta madanm èks delege Bèladè, daprè enfòmasyon, kout enfòmasyon ki gen pou le moman. E pandan se tan, Leta ayisyen ansanm ak Leta dominiken ap mennen plis envestigasyon de fi sa, de ki kote l soti avèk 22 160 katouch sa yo an Repiblik Dominikèn e bay kiyès li ta pral pote yo an Ayiti. N ap swiv dosye a de prè e de lwen e nenpòt sa k genyen n ap fè w konnen l. E twazyèm pati jounal la, enfòmasyon nou, se konsènan eleksyon ki te gen Etazini, ke m te di nou pati repibliken an te an grand majorite. Nou kapab di ke Prezidan Joe Biden e Ikrèn nan gran difikilte konsènan gè yo genyen anfas Larisi. Paske jan m te di nou deja ke pati repibliken an te an grand majorite, ebyen pou sa ki gen pou wè avèk chanm Sena a, pati ki gen 100 chèz pou 100 depite, pati repibliken an gen 49, pati demokrat la gen 49, e gen 2 senatè ki net. Sa vle di nou pa konnen lè asanble yo 2 senatè sa yo si y ap apiye pati repibliken an oubyen si y ap panche sou pati demokrat la. Pou sa ki gen a wè a chanm Sena a ki se kame ki se baz e yonn nan pwen fò gouvèneman Joe Biden nan, li arive pèdi, ki se yon gran danje pou Ikrèn fas ak tout sibvansyon li t ap jwenn nan men Joe Biden e jan sa ye la bagay yo kapab vire nan men Ikrèn si ke pati repibliken an kanpe jan yo te di yo pa nan lagè yo la pou lapè si yo pa vote pwojè de lwa yo si yo pa vote pwojè finansman pou Ikrèn, Ikrèn kapab tonbe nan tout sa k pa sa. Pou sa ki gen a wè a chanm depite a, pati repibliken an gen 196 sena, 196 syèj e pati demokrat la gen 166 syèj. Sa vle di nou wè, nenpòt vòt ki ta genyen nan chanm depite a pou yon pwojè lwa, pou yon finansman, depi ke pati repibliken an kanpe sou sa yo te di a, pwojè a p ap pase e finansman an p ap pase, nou kapab di Ikrèn ap nan bon kouri, Ikrèn ap nan bon pwoblèm, ap nan bon sa k rele tèt kase a. E nou wè pou le moman tèt Zelensky cho, depi ayè ki te kòmanse voye mesaj a avèk pòt pawòl e reprezantan pouvwa Etazini an nan peyi Ikrèn pou yo konnen kisa ki ap di, kisa ki ap fèt aprè eleksyon yo. Men anpil peyi ki te konn ap finanse gè a kòmanse rale kò yo piti piti. Anpil nan peyi sa yo kòmanse ralanti paske ekonomi yo ap pran anpil kou e Ikrèn pap ka ede yo remonte a ekonomi an. Anpil ladan yo kòmanse repanse bagay yo paske yo wè si yo kontinye nan menm ale a, li pap bon pou yo. E pèp la nan anpil nan peyi sa yo kòmanse ap manifeste, kòmanse ap di non a la gè ke yo pa aksepte kondisyon ke gouvèneman yo ap mennen peyi a, kondisyon ke gouvèneman yo ap finanse gè, epi ekonomi peyi a ap efondre, pèp la ap soufri, sa vle di nou kapab di Ikrèn nan tout tèt ka, tout kaskèt chinwa e nan tout pwoblèm. E se pou sa gouvèneman ameriken an te ekri, yo te voye yon mesaj pou yo, pou yo ouvè yon pòt, chèche yon mwayen pou yo kapab rantre an kominikasyon, an dyalòg avèk Larisi pou yo wè kòman yo kapab mete lapè. E nou wè Zelensky te, ki vle mete de nòm, de prensip pou li, de règleman pou li aksepte dyaloge. Men nou konnen O fen kont l ap fini pa dyaloge kanmenm, paske depi li pa jwenn finans, li p ap ka kontinye.